Mwen gen Stéphanie, sa fè 2 zan depi l ap koze avè mwen. Li ofri m maryaj, li ofri m vwayaj, men l pa ka ale ak mwen. Dèfwa l vin nan chanm mwen, aprè tout bèl blag, li chwazi rete toutouni. Mwen menm ki gen mennaj, konn chwazi pran lari, anpil fwa m konn pete kouri. Li di l p ap fè m soufri, li di l ap fè m rejwi. Yo, tout dosye sou kontwòl wi menn. Talè m ap rele w, talè, talè. Ey, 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 Nadia. Gade, kòman w ye cheri? Kòman w vle m ye, Billy? Aprè tout sa k fin pase. Talè, tande, silteplè tande m. Omwen fè w tande m. Menm pou yon segonn, ban m yon segonn. Gen anpil bagay ki te pase, ann kite bagay ki pase yo pase. Ou konnen deja m renmen w. Se sou presyon m t ap pale ki fè sa. Billy, ou te toujou ap di m ke w renmen m. Men gade, wè, wè, pou jiskaprezan mwen, w sou, ou ka mwen. Billy, pa manyen m. Se pa renmen m pa renmen w sa k koz li pase a. M te ap kite l vre. Se presyon ke l ban mwen. Ou konnen nou gen pitit, tout sa, epi tou nou marye nan kay, m pa t gen tan di w sa yo. Se pa fòt mwen cheri, èske w konprann mwen omwen? Men si w te ban m verite a, kisa k t ap sot ladan l? Men cheri, m panse ke ou pa t ap, ou pa t ap, ou pa t ap dakò vin ansanm avè m. M pa konnen, m te pè jis, m te twò renmen w pou m pa t ba w verite. Billy, pa manyen m. Pa fè sa. Oh, manman. Alo, manman. Kòman w ye? Mwen byen wi, cheri, e ou menm? Kòman w konnen nou la? Wi, tout bagay anfòm gras a Dye, Billy byen. Oh oh! Depi lè m te fin rale kouto sou Billy a manman, Billy chanje. Oh, se yon lòt Billy m genyen manman, m pa kache de di w. Uhmm. Ah manman m konnen, wi, jodi an m konnen vrèman, m konnen gason ayisyen toujou gen yon dènye kou men Billy pa m nan l chanje, ou mèt kwè m manman. Woy, sa manman m ap di la? Manman pa gen anyen m pa fè pou Billy non. M fè tout bagay pou Billy wi. Manman, lè pou nèg la fè enfidelite ansanm avè w, ou te mèt fè tout bagay pou li sa pa anpeche l. Wi! Wi, wi manman m fè tout bagay pou Billy nèt. Uhmm. Oh oh se rantre a lè wi oh oh Billy chanje konplètman manman lè m di w sa uhmm Enben ok manman uhmm m ap fè sa m ap fè sa Kòman m fè pa ka pran konsèy la manman ou janm di m yon bagay pou m pa tande w Han e sa m t ap di tou Enben ok bon m p ap kenbe w uhmm. Wi m pap kenbe w twòp non paske Billy pral rantre paske ou konnen fò m fè manje pou li manman. Ebyen ok pa gen pwoblèm cheri a uhmm wi wi dakò na pale enhen ok cheri a babay. Epa map rele w sou telefòn m paka jwenn ou. Oh, ou ta jwenn mwen sou telefòn menm, aprè tout sa ou fin fè m la, Billy ou genlè pa konn nan ki eta ke ou mete m, hein, èske ou pa manyen m, èske ou pa enterese avè m? Èske ajenou vle m mete devan w? Ou pa yon sen, kisa ou chak mete ajenou? Se pa fòt mwen, eskize m, eskize m cheri, ou chanje nimewo ou pa? Ou pa bezwen pwoblèm avè m. Silteplè. Oh wi m chanje nimewo, ki pwoblèm ki gen ak sa? Ban m di w. M pa bezwen tande w. M ap ba w 2 rezon sèlman ou ban m nimewo. Premye rezon an, m pwomèt ou sèt fwa si pou de vrè, m ap kite madanm mwen. Paske non, li fè m pè, li ban m presyon tout sa, men m pa pè ankò, m ap kite madanm mwen. Te konn di m plis ke sa. Non, sa m pa, e pa pawòl nan bouch. E dezyèm rezon an, m konnen ke w toujou renmen m, m konnen. Pa fè sa. Se paske m renmen w ki fè w fè m tout sa w fè m. Non, se pa fòt mwen cheri, m konnen ke w renmen m vre. E m pa t fè w yon bagay. Se madanm mwen ki blo. Se madanm mwen ki blo mwen. Li rale kouto sou mwen wi Nadia, li tap pikem wi. Ou te vlem mouri? Èske ou te vlem mouri? Non, se pa se pa se pa. Se se pa mete banm nimewo a paske m pa ka fè pwoblèm e nan travay la m pou mwen poz banm nimewo a nap pale plis de sa silteplè cheri. Ok men pa mwen. Ok m pap manyen silteplè men banm nimewo a paske m pa alèz jan m pa alèz jan m ye la silteplè. Ok vini. 0 51 89 83 15. Ebyen ok cheri, m ap rele talè. Ok. Mèsi anpil. Li pa lòt ke fidelite. Oh non m pa konprann. Kòman nèg fè enfidèl. Oh non m pa konprann. Kòman nèg fè enfidèl. Oh non m pa konprann. Kòman nèg fè enfidèl. veso sa yo. Mwen ka gentan ba l manje a. Tan mwen men gade w k ap fè. Cheri. Ou bèl wi. M fèk sonje w la wi. Wi. Kòman w ye? M byen, m pote yon ti bagay pou ou wi. Sa l ye la bebe? Sa l ye la? Oh. M ap pase mwen sanble ansanm avè w pito. M wè sa. Mèsi cheri. Ki manje w fè la? Fè diri. Manje w renmen an. Ah, sa byen pase wi. Non, fò w lave men w. Avan tou, apre sa, ou al benyen. M pral fè sa nan douch la, sa w panse? Wi, l ap pi bon. Enben ok. Kòman w te pase jounen an? Tout bagay te pase anfòm bebe. M kontan ok. N a pale, ban m gentan al fè sa. Ok baby, enben ok cheri. Mwa. Dakò. M te di l, prepare manje a pou li. M tris la pou kòm la wi men kyèt. M ta rele Oli. Alo Oli kòman w ye menn? A monchè menn m chita nan baz menn lakay mwen la menn a. Yo m trankil la menn m ap bwè yon ti gwòg la menn. Èske w ap vin pran yon ti gwòg avè m menn? Anben ok m ap tann ou kounya frè pa m. Rapid rapid rive sou mwen paske e gwòg kap boule la frè. Tann dat sa pou misye poko janm rive sou mwen toujou. Mesye, misye dire, la misye kay ti manman an non l pase. Misye ap jere yon bagay avèm. Gen la. Oh! Sa ka fèt la menn? Men sa ye la. Kounya map pale sou do la wi menn. A ou konnen m pa tap pa vini menn. Tann dat m rele w la menn. E pwoblèm tan ou konnen jan bagay yo ye fò n gen kèk ti bagay fò w regle. Sa pase m gen bagay la wi menn. Oh! Bagay serye menn. Wi. Ou konnen an sante menn. Ay. Di m jan mouvman yo ye non. Non sa jwe ou menm pral mande kòman mouvman yo ye. A ou konnen n la nap met men ba. Sa pase ti manman w te jwenn nan sa pase jan wap boule a manman w la. Yo pandan se pou di sa la papa, m rele manzè papa, manzè tèt trè di fè. Sa w di m la? Dèfwa l di m konsa l gen mennaj, dèfwa tou l di m konsa l pa kwè nan gason bagay sa yo menn. E bèk m ap pran depi avan yè. Kounya la pou jan m santi m ye la, pou jan m ap jere strès mwen, lòt la sot kanpe m nan wout mwen. Epitou sa k tiye m nan, se wè je Billy an. Je Billy wi Nadia Nadia Sa m pa wè pou li la Konnen l pa konnen si l te konn sa l te konnen moun ki rele Nadia li pa t sipoze rive sou li ditou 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 Vagabon M ap tann lòt la lè lòt la rele m la Sa m espere a m ta swete ke sa m espere a e sa vrèman wi paske m byen bezwen bliye Billy nan tèt mwen m byen bezwen retire Billy nan tèt mwen mwen menm Billy. Okontrè, m p ap bay tèt mwen manti. M gentan byen panse ak ti bway lan la. Ti bway la gentan byen fè tèt mwen pati. Oh mon Dieu. Bon, apa l te di l t ap rele m li pa janm rele m nan. Sa k pase menm? Sa k fè l pa rele m la menm? Okontrè, m ap tann apèl li. Paske li pa ka pa rele m. Bèk. Si kite m kwaze papa m ap nan men w papa. Pa fè bagay konsa non men. Ti bèl bagay, bèl ti kreson. M di w pwovèb la deja trayi la mouri la baz. Sa pase men. Bay fanm nan wi men. Yo pandan di sa la banm. Fanm renmen lè w ap gade w ap ba l bon chalè, w ap ba l bèl ti tòk, bèl ti pawòl wi zo. Banm ba l yon brife non patnè. Travay misye. W ap pèdi m nan wi papa. Kite m kwaze l papa. Non pa di sa monchè. M ap tann apèl li m ap fin fè ti netwayaj yo la. Paske m pa konnen nan ki lè, a ki moman li kapab rele m nan tou sa. Ou konprann? Ki nimewo sa? Alo. Ya, alo. Sa k gen la Nadia? M anfòm wi. Ou pa anfòm? Wi, mwen anfòm. Ya, ou poko janm deside kòmsi vin nou sòti an? M te espere ak sa wi. Se vre? Oh, sa t ap fè m byen. Sa fè kè m kontan. mizik la mache nan sanm. Ki fidelite? Non, non, pa konprann kòman nèg fè enfidèl. Kòman nèg fè enfidèl. Cheri. Poukisa w ap chante fò konsa nan kay la? Kòman w ye la? M byen wi. Ban m di nou. Mizik sa yo pa pou nèg enfidèl non. M fidèl wi. Depi kilè? A bebe, ba ou bay pase dik dètan nan yon kay, bebe fè ou mwen. Men vre fi pa janm bliye. Ou pa bliye kisa? Ou bay pase byen lontan, m panse ou bliye bagay sa wi cheri. Kòman pou m bliye a? Ah cheri, epa ou pa vin dòmi avè m jodi a, sa k rive? Ah cheri, m tris. Sa w gen ou tris la? M tris cheri. Di m non. Kè m pa kontan. Sa k fè kè w pa kontan bebe? Ou gen yon pwoblèm? Cheri, m pral mande w yon favè. Kisa l ye la? M pa konn si w ap dakò. Nòmalman, fò m mande w favè w anvan. M panse m ap dakò. M pa konnen. Di m, depan de sa l ye a. Ou sonje ti sè m nan? Kiyès ladan yo? Liya. Liya? Wi, m kwè sa. Ou konnen m pa renmen jan l ap viv la, cheri. Sa Liya genyen? M pa renmen jan l ap viv la. M ta renmen l vin viv avè nou, cheri. Silvouplè. Men, ou pa renmen jan l ap viv la? Kòman? Kisa l genyen? Èske gen yon pwoblèm kote l ap viv la oubyen kisa? Cheri, depi m di w m pa renmen jan l ap viv la, m pa renmen. Sof ke m ta renmen ke pou l vin viv avèk nou. Avè nou? Wi. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Ou serye, cheri? Wi. Ou konnen m prè m fè tout bagay pou madanm mwen. Yes. Sèl, sèl enfidelite ou pap kite. Non bebe, pa panse sa, ban m di nou. Sa w panse si w al dòmi avè m kounya la? Kounya m prè pou m dòmi avè w. M ap fè yon ti poto, sa w panse? Ou kapab cheri. M pral wè sa. Yon kamyon wi. M pral wè sa. M wè. On vire m wè. M pral wè sa. On vire bebe. Mwen cheri. Ou pa konn madanm ou deja? Ah bebe, m fèt ap redekouvri w kèk fwa. On fè ti vire non. Mezanmi. Mouri. Al anba. Se mwen menm sa, chè, ou kapote. Oh, sista antre. Mwen rive, sista. Wi. Ouf, kay ou bèl wi. Ou konnen sista. Ou gen rezon konn ap rele nan telefòn ou konn ap fè estera. Ou konnen. M vrèman fatige la. M santi w fatige vre wi. Mare malèt la. Cheri ou mèt mete malèt la. Wi, mare malèt la. Cheri ou mèt al met malèt la. Ok. Kòman w ye la sè m cheri? M anfòm. Kòman w kite moun yo dèyè a? Bagay yo pa bon ditou, ditou, ditou. Ou wè bagay yo tèlman pa bon, m oblije rele nan telefòn m wè si w te ka ede m. Sa w di m la? Men menm santi sa pitit e sa k fè m oblije al pale a mari m, di mari m kèt m p ap ka kite w viv nan sitiyasyon sa, fòk ou vini. Ou konprann? Sa fè m plezi w vini. M wè w byen gwosi manman. Ay wi, men m ap felisite w pou mari w genyen paske pa tout nèg kounya k ap dakò sè vin viv lakay yo. E pa manti vrèman non. Wi, fò m ba l respè a pou sa. Enben ok sista. Jis konnen m fatige sista, m pral gade si m ka fè yon ti benyen. Enben ok. Dakò, ou ka montre m chanm nan? Mwen gen Stéphanie, sa fè 2 zan depi l ap koze avè mwen. Oh, frè mwen te la. M panse w t al travay jodi a wi. Ah non, m pa t al travay. Ou ka chita? M ka chita. Mwen lakay ou. M ap chache Morianda, m pa wè l. Li genlè sòti? M pa konnen. Li sòti, li sòti. Ah, ok. Sa w ap fè la menm? Ah, e m t ap gade yon bagay sou YouTube la. Ok. An pale de sa, m anfòm, mèsi. An pale de sa, m te bezwen di w mèsi dèske w te Non, ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen enkyete w de sa. Wi. Gade non, ban m di w non, m wè ou pa janm fè yon ti mache la pou kont zòn nan pa janm sòti. Sa k rive? Non, ou konnen m te fatige, m poko vle fè sa, m poko fè sa. Ok. E wi, e. M ta swete. Sa w gen, ou pa Non, m pa gen anyen, m pa gen anyen pou m di w. M ta swete sèlman, e, m ta swete lè w ap sòti, ou ta fè menm tankou w fè yon ti mache ansanm avè w. Non, m pa gen pwoblèm, m jis konnen m pa tèlman konnen zòn yo la. Wi, m ap ede w, m ap ede w. Ou pa bezwen enkyete w. E pa sè m ou ye? Wi. Ah wi, sè m ou ye. Wi, m di w. Ou bèl. bèl sè, ou bèl. Mèsi. On mizik m t ap tande la. Ki mizik, cheri? M pa konnen kòman nèg fè enfidelite. Non, a bagay sa, se pa menm mizik ki gate sanm. A pa mizik mwen. Mwen tande anpil mizik enfidèl. Men sa w te tande la frè? Non, e pa anyen non. Men nèg sa ou wè k ap fè tout bagay mizik sa yo papa, ou wè ki nèg ki pi mal ke lòt wi. E menm bagay la, menm moun yo wi. Non, mwen jis di yon mizik m wè ou fache pou sa. M pa fache non, m just tankou m se m konn tande madanm m ap tande nan kay la, misye just deranje m. Ebyen ok frè m, m kite w. M al nan chanm mwen dakò? Ok. N a pale. Ok. Pa konnen kòman nèg enfidelite. Ok ti man, ok. Ok. Ayayay. N ap kwaze tande, n ap kwaze. A enfidèl sa, mwen si fatige avè l nan kay isi. Kòman nèg fè enfidèl? Kòman nèg fè enfidèl? Kòman nèg fè enfidèl? Paske mwen menm pa kapab. Chacha beat. Aba se te ou. Poukisa w pa vle kwè m nan la? Oh chéri. Bébé. Awa w te gentan leve? Wi. Ou manje? M manje wi. Ay, m sot achte yon ti bagay deyò a la. M sa k pa twò bon. E vre? Sa w pral fè pou nou la? Bon, m pral fè yon bagay pou nou manje. Oh, kot li a? M pa konnen non, ou konnen pa moun isi pa enterese m ke ou menm cheri, e sèl ou menm m wè non. Sûrement l poko leve oubyen l ap dòmi kèlkonk. M pa konnen. Men, te fè yon chita w te poze w la? Ah, ou konnen. Oh, sè, mwen te la. Oh, li a? Wi, m te vin bò kote w la pou w te ka ban mwen yon savon. Men Lia ou pa ka parèt a sèvyèt konsa? Non, m jis vini la pou m te pou m te fè frè m ban m yon savon, jis m pa t konnen w te la. Non Lia, sa pa anyen, ah sa pa anyen. Kòman sa pa anyen an? Ou vin sou mwen a yon sèvyèt ou konnen m pa la epi w parèt a yon sèvyèt, non Lia, sa pa fè sans. Eskize m pa t konnen si sa t ap deranje w. Shit man. Ou mèt ale m ap, ok m ap pot savon. Silans Billy! Ou mèt ale m ap pot savon an pou ou. Oh. Li apèn gen 2 semèn nan kay la li gentan ap banm pwoblèm. Ki pwoblèm li baw la? Ou pa wè ki pwoblèm li ban mwen Billy? Non. Li parèt la avèk sèvyèt sou li la. Men se yon fanmi nou ye si se sèm li ye nòmalman li ka parèt a sèvyèt li. Respè a sipoze genyen li. Ki respè a? Antouka m pral bal savon an pou m konnen poukisa l parèt konsa sou ou avèk sèvyèt. Se Chaje bouda entèl. Ok. Pa agase mwen. E sa. Panse lou tande. Ok. Nadia li menm nan map file. Mwen toujou. Lia? Vini non savon an wi m te pot pou ou. Ah ok. Mèsi. Ok. E poko ale. Poko bay goute? Wi. Ou konnen sa w sot fè talè a m pa renmen l? Kisa m sot fè w? Paske w parèt sou mwen menm ansanm avèk Billy avèk sèvyèt sou ou. E pa fè sa ankò tande. Sa w vle di pa sa? Non ah. Mwen di w, sa vle di m wè l pa bon pa respè, ou konprann? Nòmalman e ti sè m ou ye men pa respè m wè l pa fè bèl pou parèt a sèvyèt konsa sou Billy, m wè l pa fè bèl. Ou konprann? Kounya sa vle di w ap fè jalouzi? Waw, kòman pou m fè jalouzi? Gade, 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 ban m di w. E ti sè m ou ye, Talè, talè, ban m di w, ban m di w. Ou pi gran ke mwen, pa vre? Wi. M gen respè pou ou, pa vre? M kwè si m respekte w kòm pi gran, ou menm tou ou dwe m respè. M pa kwè ou pral oze w pou w ap fè jalouzi pou mwen avèk Billy nan kay sa. Lia, non! Retire sa nan tèt ou. Men poukisa w vin fè m esplikasyon sa la? Paske, pa respè, m pa vle w parèt konsa ak sèvyèt. Ah non machè, ou mèt chanje sa nan wi, m pap kòmanse sa avè w. Woy, Lia pran sa mal. Kyèt. Gade, Lia pran sa mal. Shit. Cheri m ap vini wi. M pral achte yon bagay deyò a tande. Byen ok. Ok m ap vini kounya. Action. Syèl. Bagay serye papa. Jan manzè vin pèd sou a sèvyèt sa la menn. Kèt. Sa m ta fè la? Madanm mwen pa la. M pou kò m al achte. M al fè w gade. M pral fè sanblan. M pral fè sanblan yon bagay m vin pran epi tou depi l asepte. Rès bagay yo ka fèt. Banm gade anvan. Ok. Kiyès sa? Eskize m wi. Wi. E pa fòt mwen non, yon bagay m te bezwen m pa konnen si m ap ka, si m ap ka antre, m pa konnen si m ap ka antre. M ap ka antre oubyen? Kisa w bezwen pran la? Non, yon bagay, yon bagay. E pran l soti rapid. Ebyen ok. Mwen tèlman fache m bliye sa m t ap al achte. Fache kounye a m oblije retounen ankò. Franchman. Cheri. Mwen gen Stéphanie.